Ki relasyon, hein, ou panse ki ka mache san yon moun pa konn bwè kleren ladan l? Ap gen youn ki konn bwè kleren kanmenm. Se kòmsi pa gen youn ki konn bwè kleren. Relasyon sa a deja kraze. Pase, imajine w byen. Pa egzanp, la ou gen madanm ou. Epi, nou tou de sòti, nou chak fè wout pa nou. Epi, w ale. W ale ak kèlke zanmi w, ou bwè kleren epi w sou. Epi, ou antre, sa w wè se kouche. Hein? Epi madanm ou pa t ko menm antre. Lè w gade, èske w pral nan di konsa, wi, depi lè l antre la jodi a la, m pral kase tèt li, m pral sesi, m pral sela. Epi, pandansetan, li menm li dòmi deyò. Epi lè w antre konsa, epi nan demen maten w wè l ap vini. Sa w pral di? An, cheri, an w pa t antre yè swa? A, li, e lè sa l pral di, non bebe. Epi menm kote a. W ap di, ah, m te bwè yon ti kleren m sou, m panse w te la wi. E kounye a, al fè yon ti soup pou mwen. Men si kòmsi la, nou pa t konn bwè, pa t gen youn ladan ki te konn bwè kleren. Imajine w byen pou wè. Li t ap fèk antre la, w t ap di, ko! Ou gentan fout l yon kout pwen nan figi, epi w rache figi l. Kounye a la, sa w tande la, lapolis dèyè w wi. Ou gentan pran prizon. Men sa k fè m ap di l, m ap konseye nou tou, yon moun ki gen yon relasyon ki bezwen ki mache byen, ki dire, sa di, pran tafya. Paske tafya a bon pou relasyon, li bon pou l ede w jere relasyon. Ok?